Avèk MF Enpòtasyon ak Ekspòtasyon, moun Brezil ka voye bagay ann Ayiti tankou doum manje, bwat, moto, bekàn, machin, televizyon, seramik, siman, fè mèb, elatriye. Rele nou kounya! Rele nou kounya! Dirèkteman, mesye sa ki mouri a, li t ap pale dirèkteman avèk Youri Chevry. Ou pral tande ki negosyasyon ki t ap fèt. Kisa nan moman an ke Fantom 509 yo, yo t ap mande Youri Chevry? Mesaj ki pataje ant polisye k mouri a ansanm avèk Youri Chevry. M te anote yo la pou m pa bliye, paske m pa ka kenbe tout bagay sa yo nan tèt mwen, ou konprann, e bagay sa yo, bagay lou, bagay lou nèt, yo p ap ka antre la. Ou konprann? 50 fizi daso, 5 lans a gaz, 10 kès bal, sa yo rele katouch la, 2 kès CS, mande m sa k rele CS la, 2 pikòp oubyen 2 zo reken, avèk yon montan, avèk yon montan de 100 milyon goud. Bonjour et bonsoir tout moun, kòman nou ye? Se avèk zanmi w SMOG Smog, SMOG Baby, pa bliye w sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV. Èske Izolan pral pran yon gwo cho nan kesyon Youri Chevry a? Nou konnen yo lonmen non Youri Chevry nan kesyon Fantom 509 kòm yonn nan moun k ap sipòte mouvman sa ki pou simen laterè nan mitan popilasyon an. Kote Fantom li menm li pa t twò de avi mesye sa, kote ke gen gran litij ki te vin fèt sou radyo avèk sou rezo sosyo ant Fantom avèk Izolan. Nou jwenn anpil kritik ke yo bay Fantom. Men nan moman an la nou pral pale dirèkteman de Izolan, èske atis nou an p ap pran nan yon gwo cho? Paske nan moman n ap pale la a, bwa a mare, bagay yo rèd, trè rèd. 5 fevriye 2021 ki sot pase a la, gon polisye SWAT team ki te tonbe, ki te mouri rèd pandan l te an afwontman avèk lapolis, pandan l te nan mitan baz li, zanmi l, konfrè l ki se Fantom 509. An en mo pou m pale pi klè pou nou, yon polisye ki te fè pati de baz, m pa konn si se gang oubyen si se inite, si se, m pa konnen, ki te fè pati de regwoupman Fantom 509 la tonbe. Mesye sa a li menm li rele Renald Courtois. Kisa k pral moutre nou ke Youri Chevry li menm li pral pran nan bon cho a? Paske gen anpil moun k ap di ke se pèsekisyon politik, se Jovenel Moïse ki pa vle wè lòm nan, se ekip phtk a ki ap kraze brize, ke kèlkeswa moun ki kanpe anfas li, yo bezwen detwi l. Ebyen lanmò mesye sa a, lanmò mesye sa a, li pral pwouve, li pral pwouve daprè dcpj, daprè lòt enstans yo, ke Youri Chevry li menm li trè koupab. Ebyen lè mesye sa a mouri, Ajan de lòd yo yo menm lè yo te fin idantifye mesye sa epi yo te konfiske telefòn mesye sa. Ebyen nan telefòn sa mes chers amis gen bagay. Ou tande lè yap di w gen bagay gen bagay, yo jwenn bagay, yo jwenn bagay tèt chaje, bagay terib, konvèsasyon Renald Courtois ansanm avèk Youri Chevry. Se pa bagay ki piti non. Se gwo bagay! Yo jwenn mesye sa te gen yon telefòn Samsung S9 kote sipleyan jij kwa dè misyon an ki rele Guerby Ozias, sipleyan jij kwa dè misyon an ki rele Guerby Ozias ki te analize, ki te analize, pran san l, pran tan l pou l te analize tout mesaj avèk apèl ki te sou telefòn nan. Yo wè se de bagay ki te tèt chaje, kote ke dirèkteman mesye sa ki mouri a li t ap pale dirèkteman avèk Youri Chevry. Ou pral tande ki negosyasyon ki t ap fèt. Kisa nan moman an ke Fantom 509 yo, yo t ap mande Youri Chevry? Mesaj ki pataje ant polisye k mouri a ansanm avèk Youri Chevry. M te anote yo la pou m pa bliye, paske m pa ka kenbe tout bagay sa yo nan tèt mwen, ou konprann, e bagay sa yo, bagay lou, bagay lou nèt, yo p ap ka antre la. Ou konprann, 50 fizi daso, 5 lans a gaz, 10 kès bal, sa yo rele katouch la, 2 kès CS, mande m sa k rele CS la, 2 pikòp oubyen 2 zo reken, avèk yon montan, avèk yon montan de 100 milyon goud. M ap repran pou ou, mesaj ke yo jwenn sou telefòn polisye sa ki te tonbe a, polisye sa ki te gen nan men l yon Samsung Galaxy S9, mesye sa ki te tonbe 5 fevriye 2021 an nan afwontman. Kote ke li menm li te fè pati de Fantom 509, mesye sa ki te tonbe, ki te mouri rèd. Lè sipleyan jij kwadèmisyon an, Mèt Guerby Ozias li menm, li te pran telefòn nan pou l te analize l, li te jwenn mesaj sa yo m pral redi pou ou ankò a, ke demand Fantom 509 t ap fèt avèk Youri Chevry. Yo te mande 50 fizi daso, 5 lans a gaz, 10 kès bal, 2 kès CS, m di nou m pa konn sa l ye pa mande m ankò, 2 pikòp oubyen 2 zo reken, 10 motosiklèt avèk yon montan de 100 milyon goud ke yo te mande. Enfòmasyon sa yo te rive konfime gras avèk dcpj ansanm avèk Digicel ki te konfime bèl e byen ke se nimewo mesye a, se nimewo Youri Chevry ki te resevwa jan de mesaj sa yo. Ebyen, jiskaprezan, èske se tout yon ekip k ap fè konplo kont Youri Chevry? Èske lapolis ladann? Èske jij yo ladann? Èske dcpj ladann? Èske Digicel nan konplo a tou? Men, mwen te renmen apwòch ke Izolan te fè a. Li fè yon bagay ki te rantre nan sansiblite m, m te pataje ide l yo, m te pataje l sou tout paj mwen nèt, kote ke mesye sa li menm li te di, li fè konnen ke aprè 12 janvye, madanm Youri Chevry mouri, pitit Youri Chevry mouri, li te pran kadav yo, e l al lage, l al antere yo Mibalè. Lè fini l tounen l pran kanntè, l ale nan ri Nikola, li di ti mesye, lè sa l ap pale a ti mesye barikad yo, li di ti mesye, se sèl nou menm m rete kòm fanmi kounye a m vin chache nou. E l te ba yo tout sipò ke yo te bezwen. Ou konprann? Men, yo toujou di Fantom li menm, li te toujou yon ti jan wòklò. Gen anpil moun ki di Fantom pa t dwe al nan afè kanaval, Fantom te konn ap joure Mateli, li te konn di rap kreyòl p ap moute anwo, nèg anwo se masisi, rap kreyòl li menm li kanpe tòf, li kanpe geng, li kanpe beng beng, rap kreyòl p ap moute anwo, afè masisi a rap kreyòl p ap moute ladan l. Epi jounen jodi a, yo wè ke l ap chante, l ap fè lwanj pou Jovenel Moïse ki toujou menm phtk a, menm man parèy ban. Ebyen mes chers amis bagay yo mele nan men nou. Chak enfòmasyon nou jwenn anplis de sijè a kòman sa ap evolye n ap fè w konnen. E n ap raple w tou nou konnen ke Izolan li menm li te moute rapid Repiblik Dominikèn ansanm avèk madanm Youri Chevry. E premye jou a Izolan pa t ka antre, madanm li te antre. Dezyèm jou a Izolan t ap tante wè kòman l te ka fè yon ti kout kominikasyon ansanm avèk Youri Chevry. Aprè sa nou wè se gwo mobilizasyon ke Izolan ap fè nan lari a konsènan jan yo di l la, jan nou tande l la, ki se pèsekisyon politik. Si se pa ta vre mes chers amis sa t ap yon gwo abi paske moun pa detwi moun konsa, moun pa antre pou fè yon tout konplo sa yo jis pou detwi yon moun paske konplo yo yo pa piti. Si y ap met tout dosye sa yo sou do w, zam, pikòp, lajan, bal, ou konprann, yon pakèt gwo dosye asasina, dosye kidnaping, tout bagay sa yo sou do w. Si se ta manti ke Youri Chevry li menm li pa ta koupab, li ta inosan, ebyen rejim sa se ta yon rejim pou moun fè trè atansyon avè l. Like pataje, n a wè ankò. Avèk MF Enpòtasyon ak Ekspòtasyon, moun Brezil ka voye bagay ann Ayiti, tankou doum manje, bwat, moto, bekàn, machin, televizyon, seramik, siman, fè, mèb, elatriye. Rele nou kounya! Rele nou kounya!